Se gouvènman te gen plis dyaspora ladan l wi. Gouvènman Laurent Lamothe la. Gagote lajan peyi a. Misye kounye a m tande l ap plenyen, o se kounye a ap fè rapèl, se li te fè arete gang, li te sesi, li te fè arete son la familia. Sa yo se bobin. M pral tounen a yon achiv pou ou Laurent Lamothe. Nan kad sanksyon k ap pran la, Kanada, Etazini, an verite, nou ta sezi wè sa. Youn nan peyi ki plis enterese m pou lenstan, se la Repiblik Dominikèn. Depi kèk tan la, m ap bouske Luis Abinader. Se yon bon zanmi gen kontak Luis, di l TT bezwen pale ak li tande. M ta renmen pale, ah m pale a yon prezidan, m ta renmen pale a prezidan Luis Abinader. Pase w wè pandan se vre y ap imilye frè n ak sè n anpil soufrans, men misye ka ede n tou wi. E Luis Abinader? Luis Abinader, El presidente por favor, quisiera hablar contigo. Aha, pase gen bagay pou n pale. Gen bagay pou n pale paske gon seri de nèg k ap prita peyi a, dezyèm rezidans yo se kay vwazen. Yo ap prita peyi a, dezyèm rezidans yo se Repiblik Dominikèn. Se manje Ayiti, al bwè dlo kay Luis Abinader. Si w kwè m manti, al mande Rony Celestin ki kalite envestisman l fè kay Luis Abinader. Mande misye depi kèk tan ki kote l tabli baz li, si e pa kay Luis Abinader, le sénateur de la République. Mande li. Mande yo! Gon seri de nèg, yo pase tout vi yo nan leta a, yo pa itil peyi a anyen. Kou yo gon tèt fè mal. Yo pran avyon, hein, y al pran, yo pran avyon, yo al pran swen Miami. Paske Miami se dezyèm rezidans yo. Sou gouvènman Lamòt n ap gade sou ekran la a. Nèg sa yo se pase semèn nan, yo fè 4 jou Ayiti. Depi w wè vandredi rive, baw! Ou wè ayewopò a chaje. Y ap plonje nan Florida. Se gouvènman ki te gen plis dyaspora ladan l wi. Gouvènman Laurent Lamothe la. Gagote lajan peyi a. Misye kounye a m tande l ap plenyen, o se kounye a ap fè rapèl, se li te fè arete gang, li te sesi, li te fè arete son la familia. Sa yo se bobin. M pral tounen a yon achiv pou ou Laurent Lamothe. Paske bon m pote yon presizyon pou tout nèg yo sanksyone yo. Yo pa sanksyone nèg sèlman paske ou gen relasyon ak gang. Yo sanksyone nèg se tou pou koripsyon, pou kidnaping, pou blanchiman lajan, pou vyolasyon dwa moun. Tande byen, se pa sèlman nèg ki nan relasyon ak gang yo sanksyone. Yo sanksyone nèg tou pou koripsyon. Koripsyon! Koripsyon nan lanpadè la. Koripsyon nan 200 galil ou te kòmande an Israël, pase par le Canada, sou non Salim Soukar pou rive nan peyi a. Ou pa janm bay detay sou zam sa yo. Nan menm zam sa yo pral jwenn youn ladan yo pli ta Jamayik. Yo pral jwenn ladan yo an Repiblik Dominikèn. Gon polisye ki desann yon nèg Lasalin, se youn nan zam sa yo, zam ki te nan Palè Nasyonal, Primati. N ap tann detay sou yo. Sa di sispann blofe moun. Kisa chèf gang sa te di l menm? Fò n sonje, paske gon pil bagay nou pral. Ou wè zanmi n sou ekran? M gon bagay m pral fè sou, m pral di sou li. Zanmi w ap gade sou ekran, se ansyen prezidan Sena, Dieuseul Simon Dera. E m te di w jodi a se yon emisyon achiv nasyonal ki kanpe devan nou la. Gade misye sou ekran, paske gen sa fè lontan n pa tande l. M pral fè n tande misye. Se TT k ap pale ak peyi a pou n konprann. Avan m finalman di m, di nou sa m vle di nou an. Kisa chèf gang sa te di l menm? E sa, gon bagay ki atire atansyon m ladan l. Men Ti Lapli, misye site li Martelly te bay Galil, etsetera. Donk, èske misye te bay manti nan dosye a? M pa konnen, men nou pral gade sa. Se yon peyi ki tèlman konplike, se yon peyi difisil. Sa vle di ke, dezole, e nèg gwo chèf yo, li pran tan pou konprann fonksyònman yo. Si misye te bay manti, m pa kwè zanmi sa n pral tande la, misye bay manti li menm. Paske misye konn nèg yo, li fonksyone avè yo. Nan bon m retounen sou Dera talè. M pral fè n tande Dera talè wi men bon m tounen. Bon e nèg sa yo pou n gade sou ekran, se pa misye pou n gade. Se pa misye. Ou konprann se nèg sa yo pou n kontinye ap gade, paske se yo menm ki chèf, se yo menm ki ap fè aktyalite. Donk se yo k ap fè koze isi. Kote yo? Kote yo? Men yo, ann kite yo la. Paske si Ti Lapli pale de Galil, e n soti nan Galil ki te kòmande, m pa konnen èske se menm Galil yo? Èske an reyalite Ti Lapli misye bay manti nèt? M poko konnen. M pral gade sa. Sa sèlman m vle di pou peyi a. Lè yo site non Michel Martelly, m wè moun on ti kras, o sesi, o prezidan peyi a, li gen dwa. Bon m di n peyi a. Se TT k ap pale la. Michel Martelly gen men l nan majorite sa k ap pase nan peyi Dayiti jodi a. Kòm ansyen prezidan de la Repiblik. M ta renmen, tande sa m di a, m ta renmen Michel Martelly di peyi an, èske l poko janm pale a on nèg tankou Ti Makak nan Laboul? M ta renmen di l sa. E misye super entèlijan. Li pap itilize telefòn pa l pou l pale ak chèf gang, men l pale avè w. Se mwen k di n sa. Se premye bagay yo bezwen konprann, ou wè Ti Lapli, e pa sèlman Ti Lapli ki pale. Chèf gang yo pale. Gen nèg yo pa, nèg yo pale. Gen de bagay nèg yo, kòmsi yo fòse fè l, men e pa yo k ta fè l. Yo pale. Yo pale. Sa di, m ta renmen Michel di m, èske l pa konn pale a yon nèg tankou Ti Makak? M ta renmen tande sa. M ta renmen Michel di peyi an ki relasyon l devlope ak Krisla, chèf gang k ap kòmande Ti Bwa a. M ta renmen l di peyi a sa. M ta renmen l di sa. M ta renmen l di l, bon si w kwè m manti. Tande zanmi, e mizisyen parèy yo, e zanmi yo ye. Kote zanmi an, kote misye? Sa t pase? E mwen m pa nan opozisyon, m pa nan gouvènman. Nou konn sa. Nou a tou lè de bò yo. Wè, nou kwè sou sa. Opozisyon pa gen, opozisyon pa gen pyès enterè fè kidnaping. Paske l p ap ede l nan anyen. Yo right. Paske lè yon nèg di yon moun ap fè yon bagay, fò premyèman bagay pou gade, fò gade enterè a. Paske fò moun ap fè l, fò l gon bagay l ap jwenn ladan l. Bon, yon nèg ki bezwen pouvwa jodi a la pa ka met tèt nan yon sitiyasyon pou blan al wè l nan yon move bagay epi l pa ka pran pouvwa. Egzakteman. Se nèg yo pa gen enterè sa a, blòdè. Men, kòm ou konnen, se li pi fasil pou moun ki pa renmen nèg yo di se yo menm. Men, ekout, lè w gen nèg, lè w gen moun nan gouvènman an, mwen menm sa m ap di yo la, se bagay mwen konnen ke m witness, ke m tande a zye m, mwen wè. M wè minis k ap pale avèk chèf gang. Waw. E alèz tou. Mwen chèf gang ki rele minis pandan yap bwè avèm lon ba oubyen lon restoran nap bay blag. Pandan chèf gang rele nèg yo, nèg yo di entèl relem la pral pale avèl. Sa di, sa se sa mwen a yeux m tande. On nèg tankou Christ la, se pa vre? Ki anwo anlè pi wo gran ravin nan. Christ, Christ se nèg kal wa prezidan, kal chita a prezidan leswa pale bagay. Bon m pap baw manti, kiyès ki Christ, kiyès ki Christ la ayisyen? Bon Christ la son bon, on chèf gang ki pi wo gran ravin gen Christ la gen ti lapli gen bon on ekip, on ekip. Eske n tande? Zanmi ki di m eske sa ti lapli di yo yo kredib, m pa konnen si yo kredib, m pa konnen, m pa avè yo. M pa avè yo, sa t fè mwen menm achiv yo la. Epi m byen kowòdone yo pou ou. Si w gen bon sans, wa konprann. A e pa ti lapli k ap pale non. Sa se yon sitwayen onèt k ap pale men ki nan sen nèg yo, se mizisyen parèy yo ki manje, ki bwè ak yo, ki soti avè yo, ki gen gwo kontak nasyonal, entènasyonal k ap di nou sa n pa konnen. E bon menm si w pa t konnen, aprann sa ou pa t konnen. Albert, ki te pran peyi an otaj. Oh mon Dieu. Ban m di w yon bagay blòdè. Ban m di w. Men sa k pase. Depi lè Martelly t ap fè kanpay, nèg yo te gen yon pwomosyon de bandi legal ke yo t ap fè. Even nan mizik, misye se toujou chante bagay bandi legal, kanaval li se bandi legal. Monchè, 10 an de sa, m di nèg yo, mesye, wè bagay bandi legal sa a, n ap preche a, Ayisyen se yon pèp imitatè li ye. Ou konprann? Yo pral pran Michel, yo pral pran Michel kòm yon role model. Sa di, yo pral pran yon vakabon sal, yon grenn sal tankou Michel. Yo pral gade l kòm yon model paske si Michel sot nan twou kote l sot la a, nan eta kote l sot se pou l vin prezidan Dayiti, sou tout gwo entèlektyèl sa, sou tout moun ki konn li sa yo, tout moun serye sa yo. Sa vle di, vakabon bay. Èske w konprann? Mwen, m konprann. So he become their role model. Egzanp, Ti Lapli chita nan yon televizyon, Ti Lapli di w si Michel Martelly ka prezidan aktyèl pa ka li menm li pa ka senatè. Wow. That's what they saying. So, kisa nèg yo fè? Nèg PHTK yo ame ghetto a yon fason pou yo enpoze nèg vin fè kanpay nan ghetto a lè gen eleksyon. Kòm kanpay la potko rive, bagay la vin vire, yo fè Martelly ale 24 èdtan anvan tèm li fini. So kounya la nèg yo nèg yo bay ghetto a plis plis zam toujou. Pase banm baw egzanp. Nèg yo ap fè kontrebann sou waf e yo kontwole 5 pò ki pase de Sendomeng antre Ayiti. Ok gen e 3 waf yo ki e ki Pòtoprens, Senmak, Okap e e alò 4 waf yo e lòt peyi a Miragwàn. 4 waf sa yo Michel Martelly fon kontra a Boursen avèk 5 nèg nan sektè prive a pou yo kontwole pò yo. Waw! E antre Sendomeng yo menm, gen yon bò se Steve Karoly avèk yon lòt moun ki genyen l, yon lòt bò se Rony Celestin ki genyen l, yon lòt bò li menm se Joël Dib ki genyen l, I mean Reynold Dib ki genyen l. Pò Pòtoprens lan se Reynold Dib ki kontwole l. E chak nèg se yon nonb de kòb pou yo pote bay Martelly. Waw! Sa vle di, se yon batay enterè k ap fèt la. Se pa batay pou Ayiti. Ayiti pa ladan l menm. Se yon batay enterè. Ou konprann? Se de greedy, ou konprann, de greedy nèg ki renmen lajan sèlman, ki pa renmen peyi, ki pa renmen pèp ayisyen, ki pa gen volonte pou peyi Dayiti. Yo just vle fè kòb, yo just vle rich. Kòmsi nèg yo pral viv 100 tan pou yo manje lajan. Nèg yo prèt pou mouri la. Poukisa yo bezwen kòb sa? Wè, nan entèvansyon Kino a, misye raple ke Depi lè Martelly vin ak kesyon bandi legal la, li te santi ke nou ka rive la a. E m te di n aswè a, se yon lòt bagay k ap fèt. Depi nan bandi bagay mizik, bandi legal yo pran lari a, ou konprann? Depi lè sa a, se t on move sinyal. Men kòm ann Ayiti, m gen enpresyon nou minimize règ dè siy, nou minimize yo. Paske gen de bagay, gen de siy avan kourè ki rive sou ou, fò w gen dimansyon pou konprann yo. Ebyen se sa k rive la wi. E, m pa konn si n ap gade chema m ap fè emisyon an non. M pral fè n kontinye tande bagay. Sa di chak nèg ki pale, m gon bagay pou m kore sa l di a wi. Ou wè Kino raple w ke zafè bandi legal sa se te yon veritab danje pou peyi a. E kiyès ki pral kore sa Kino di a, ki pral konfime le règne de Michel Martelly? Se Bandi legal? Se kiyès ki pral konfime sa? Ki pral konfime rèy Michel Martelly son kansè pou peyi Dayiti? Se son bon ami. Son ami, son ansyen delege departemantal di Sid, ansyen mè de la vil de Kay, òm dafè, Malerezman, Jean Gabriel Fortuné ki mouri anba dekonb. Ou genlè panse e manti m ap fè? Eben tande sa, achiv yo la. Le règne de Martelly, c'est l'expression de l'effondrement moral de cette nation. Le règne de Martelly, c'est l'expression la plus concrète du banditisme légal ke li menm li pwone. Non, non, tande, tande, tounen sa. Ou pa ka ale vit, Gabou. Ou pa ka ale vit. E gen bagay ou di, fòk peyi a tande wi. Paske mwen menm ti vwa m pa ase. Vwa Morvan pa sifizan. Lin, vwa yo pa sifizan non pou ap di sa. Sa di, tanzantan fò n raple ti bagay sa yo. Paske mwen kon, mwen remake youn nan pi gwo pwoblèm Ayiti, se paske les Haïtiens ne sont pas conscients. Ayisyen yo pa konprann ke sitiyasyon an konplike pou yo. E se menm yon seri de ti Ayisyen k nan mizè, ki nan fatra, ki nan salte, ki nan ensekirite, ki pa ka al lekòl, epi w wè k anvayi rezo sosyal, k ap joure m mwen menm. Kòmsi se mwen k mechan, m pa bon. Gen di m egri, egri kont kisa? An kòmsi Olivier t vin la l pa travay yon jou nan vi l, d'un coup l miltimilyonè, pandan tan papa l sou pouvwa la, si m denonse sa egri m egri? Kote l t al travay? Ki ki pase l? Ki CV misye? Se egri m egri kont sa? Kounye a Michel Martelly, kòm ansyen prezidan, m ap vin sou bagay sa talè wi. Paske dezòd la fòk li fini. Mwen fon tweet. Mwen adrese m ak Frantz Elbé DG polis lan. Kòm m konn misye pa granmoun tèt li, mwen adrese nan tweet la ak lanbasad Dèzetazini. E kite m pale avèk Harold pou m di w frè, Erol. Lapolis nasyonal Dayiti li dirije pa lanbasad Dèzetazini. Depi lakademi polis. Fòmasyon li asire par le Canada. Tout sa polisye yo genyen nan men yo an tèm de materyèl, dekipman, yo soti dirèk dèzetazini. Si w pa t konn sa, m di w sa. Lè pral genyen rekritman k ap fèt, gen pwomosyon ki pral fème nan akademi an, lis la, li sipoze soumèt a lanbasad dèzetazini, malerezman. Polis nasyonal, yon peyi, menm polis ou, ou pa gen kontwòl li. Epi n endepandan? M wè anpil nèg k ap pale fransè, fè gwo literati nan radyo, pale anpil. M ri nèg yo wi. Menm polis ou pa gen kontwòl ou. Polis ou wi. Menm polis ou pa gen kontwòl. Polis nou an se 2 peyi ki jere l, le Canada, les Etats-Unis. Si w pat konn sa aprann sa jodi a. Mwen adrese yon tweet ke m tag pnh ladan l. Mwen tag anbasad des Etats-Unis. M ap pale avè yo, yo gen sektè, yo gen seksyon kreyòl k ap tande emisyon Ti Koze pou yo. Joël Lorquet, pale avèk anbasad la pou nou souple. Li pa nòmal pou Michel Martelly plis pase 6 an l pa prezidan e l gen yon mwatye nan polisye USGPN ki lakay li k ap ba l sekirite. Li pa nòmal. Se pa misye sèlman k ansyen prezidan nan peyi a. Se yon dwa ke l genyen kòm ansyen prezidan pou yo ba l sekirite. Men si non l enplike nan tout detay m ap di la yo, li pa gen dwa gen polisye k ap ba l sekirite. Yon nèg ki, e pa mwen non, m pral fè n tande sa wi. Yon nèg ki konfime l se vòlò. Li konn ap vòlò kamyon moun pou l fè dwòg. Kòman pou polisye ap ba l sekirite? E pa nòmal. Misye gen kay li nan Pierre Payen, li gon dividal ajan USGPN k ap ba l sekirite. Misye antre nan peyi a la, jan w wè m mete ti pòs la avèk pil malèt li. Palè nasyonal ranfòse sekirite misye. Ou wè Josué Pierre Louis, misye pa ka bon moun. Ou wè Josué Pierre Louis, misye pa ka bon moun. Mwen men sa m pa, e sèl ti pwoblèm sa m gen avèk yon nèg, yon nèg osi fòme tankou pwofesè Soner Saint Louis. Konsiltan nou li ye, e pa sa, depi n bezwen konsiltasyon jiridik, se swa m rele misye oubyen m rele Mèt Blaise. Men si w bezwen byen a Soner, pa pale l de Josué Pierre Louis. Alòske misye ap fè deriv, l ap fè vagabondaj. M pa di w kounye a menm kouran nan palè a, depi Josué pa la pa gen kouran? On pakèt ti malere t ap travay nan palè a, bagay, menm si, men se la yo defann yo. Yo pa la ankò, sou Josué Pierre Louis. Epi bidjè palè a 2 fwa plis ke lè Jovenel te la, sa t gen nan palè nasyonal. Kounye a Michel Martelly t gen sanksyon sou do l, misye fè on oto depòtasyon avan yo chase l li gentan met tèt li Ayiti. Kounye a nou voye yon dividal ajan al pran l nan ayewopò. Poukisa? Misye gen yon pakèt polisye ki lakay li, Pierre Payen, e l gen yon kantite nan Peguy-Ville. Alòske peyi a dan lensekirite. La sou Dèlma, 2 ti malere k ap bwè, k ap pran yon ti byè wi, epi nèg annik parèt a machin baw! Yo kidnape yo. Yo kidnape yo. Ou wè kidnaping sa, yo rele kidnaping sa gaye pay. Sa di lè nèg la al chèche yon bagay, epi li pa jwenn sa l bezwen an, li pa jwenn li, epi li pa jwenn poul la, l pran pay. Se yon kidnaping, e mouvman gaye pay. Paske fò yo fè kòb gaz la kanmenm, depi yo sòti fò yo rantre yon bagay. Sa di kòman pou m gen polisye mwen menm, popilasyon ap peye. Bon, m ta renmen konnen sou ki baz, kiyès k ap peye polisye sa yo. Plis pase 6 an Martelly pa prezidan, misye gen mwatye polisye anndan palè k ap ba l sekirite, menm si gen anpil move je ladan yo tou. Gen anpil move je ladan yo. Pami yo Vlad. Dayè, youn nan premye kontak yo te jwenn sou Arnel, telefòn Arnel Joseph, se Vlad. Ki nan do Michel Martelly. Sa vle di ke lè m fin tande Ti Lapli, epi m fin tande Kino, epi m al tande zanmi Michel Martelly ki admèt ke rèy Michel Martelly se le banditisme légal. Kisa yon moun pral di m la? Le règne de Martelly, c'est l'expression de l'effondrement moral de cette nation. Le règne de Martelly, c'est l'expression la plus concrète du banditisme légal ke li menm li pwone. Ou konnen jodi a, pou sibstiti la Okay, fòk ou achte dyòb la. Pandan l ap fè sa l ap fè a, l gon machin. Ki pwoblèm ou gen avèk tout pèsonn? Mwen menm tout. Non, pa gen pwoblèm. Merci à vous. Kisa yon moun pral di m la kounye a? A yon bagay konfime, tout moun konfime l wi. Moun ki otou prezidan konfime wi. M di bon, pa gen pwoblèm. M vin konprann. M vin konprann. Lè m di w, lè m di w se yon peyi difisil la, n panse se blag m ap fè. Se pa blag non. Eben ekoute, Michel Martelly an li menm, Misye konsyan l nan vòlò wi. Misye konsan l kra li e pa mwen kap fè pawòl sou misye non. Se li menm ki repete ak bouch li se vòlò wi. Li kraze peyi a, li di w ke li pran kòb gouvènman an e men kisa l fè avè l wi. Byen ke li te site otèl Marriott, gon spòt otèl Marriott menase pou bagay, trennen misye lajistis bon. Se sou fake yo ye yo pa fè anyen vre. Men tande byen. Misye konfime ke l menm li son vòlò wi. E l konfime l vòlò gouvènman an wi. Kounye a menm nèg sa yo kale kò yo la pou retounen nan boul figi nou la wi. A yon sosyete zonbi la sou kanmenm. Kounye a Kanada ap ba nou yon ti kout men. Etazini vle ba nou yon ti kout men. Kounye a ou wè tout nèg pran laprès, jounalis kounye a gentan wè yon kote pou yo met kò yo, tout ap fè avoka. Paske ou konn nèg sa yo gen kòb. Kounye a jounalis gentan transfòme an avoka. Paske gen lajan. Paske w konnen gen espas, gen ekout. Men jodi a m pa ba w manti, youn nan pi gwo espas nan peyi a se ti kozak TT. Nou pale pawòl pèp la, sa di pèp la gentan konprann. Gen kou l pa pran ankò nan men nèg isi. Paske nou bouke. Nou bouke! Nou pa ka kontinye konsa. Misye konfime l se vòlò wi. Ban m tande, ban m tande. Kot misye? Kot misye? Misye la wi. Kot misye? Misye konfime l se vòlò. E pa mwen, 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 mwen. Achiv yo la. Yo pale, donk misye konfime l se vòlò. E ban m gade m wè kot misye. Wi, misye konfime l se vòlò. Kote misye? Wè men misye la wi. Misye konfime l se vòlò. Kote l mennen? Kot misye? Non, otèl pa m nan ke m bati a lajan m te pran nan gouvènman an. Gouvènman an? Alon nèg pwòp lè l ap vòlè, l vòlè homme de merde. Lòt fwa gra yo vòlè nan dous mako san yo poko janm mache. Epi m pale, m pale, m pale, m pale. Kilè n ap fè fèt nou an, se Jojo Lòkè reprezante m, ou menm, ou menm. Non, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Nan fò n tande ankò, mwen ki di pa tande. E pa mwen menm pa fè anyen. Se mwen. Kot misye? Kote, kote misye? Kote misye? Nan ke m pati a lajan m te pran nan gouvènman an. Alon nèg pwòp lè l ap vòlè, l vòlè homme de merde. Lòt fwa gra yo vòlè nan dous mako san yo poko janm mache. Epi m pale, m pale, m pale, m pale. Non, pa gen pwoblèm. E pa mwen, mwen m pa fè anyen. On nèg ki di TT, bon sa w gen, m pa fè anyen. Se nèg la di w lè l ap vòlò, li vòlò, gon jan l vòlò. E di w lan 2 peryòd. Kidonk, li fin vòlò li menm kounye a l pase Jovenel pou. Nou pa gen jistis nan peyi a. Sistèm nan kontwole pa Michel Martelly. Se li menm ki mete jij yo. Bon kounye a kisa w pral di la a? Ah mezanmi. Nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa. Sa vle di ke fò nou sispann. Kounye a, an plis de sa, sa poko anyen non. Sa poko anyen non. Sa di, on peyi nan mizè konsa. Michel Martelly la n ap gade sou ekran la, misye konfime gen 100 mil dola ameriken li rantre chak jou nan peyi an. Sèlman sou apèl telefonik. 100 mil dola ameriken. Lajan pou timoun al lekòl, kot lajan sa a? M pa fè pawòl yo, achiv yo la y ap pale. Sa di, on nèg ki souse peyi a konsa wi. Epi m wè moun ap bat bravo pou li, kounye a l full sekirite, nèg ap bat moun pou li, nèg ap tiye moun pou li, etsetera, paske w ap pale prezidan mal. Nou fin ak peyi a, nou lèd anpil. Ekoute. Kijan nou ye? M ap di nou mèsi paske m konnen anpil nan nou sipòte mwen. M vle di nou mèsi e travay nou voye m fè a, m ap fè l. E nan sans sa, m kòmanse pran dè desizyon. M mande pou chak fwa yon moun rele Ayiti, pou m pran 5 kòb sou kòb sa a. Chak fwa w fè yon transfè ann Ayiti, nou pran 1 dola 50 sou kòb la. Salon Magazine. Gen moun ki pa kontan, gen moun ki kontan. Sa k pa kontan yo pa konprann sa n ap fè a. Meyè jan pou n retire Ayiti nan mizè, se atravè ledikasyon. Fò n voye timoun yo lekòl. Fò timoun yo konn li, fò yo konn ekri, fò yo konn entènèt. Se pou sa n mande kòb la e nou gon konpayi ki la 24 sou 24 k ap fè odit pou chak 5 kòb ka al nan edikasyon. Chak jou, atravè telefòn nan sèlman, Ayiti jwenn 100 mil dola ameriken chak jou. 100 mil dola ameriken. Bon, m tounen ti pati sa. Chak jou. E pou wè nou pa ka manje. Grangou nan peyi a pou m wè. Atravè telefòn nan sèlman, Ayiti jwenn 100 mil dola ameriken chak jou. Ok, pa gen pwoblèm. Chak jou. Fon kalkil non, fon kalkil rapid. E pa dola 50 la non souple. Se pa dola 50. Sou apèl telefonik, santim, santim yo. Misye di chak jou, Ayiti jwenn, pa Ayiti, pouvwa li a jwenn 100 mil dola ameriken. Kòman nou fè pòv, mesye? Kòman nou fè pòv? Non, kòman nou fè pòv? 100 mil dola ameriken chak jou, miltipliye l pa 365 jou pou nou wè konbyen l ap bay. Fè kalkil rapid, rapid, ann ale, ann ale, rapid, kalkil rapid. 100 mil miltipliye pa 365 jou nan ane a. Konbyen l bay la? Kounye a miltipliye l pa 5. Epi w ap wè konbyen l bay. Nou wè ann ale, kot kalkil la? Sa vle di kisa la sosyete? Se pa kont ke m gen avèk nèg yo, mesye. Men kounye a, lè m wè Kanada ap leve pye l, paske sa k rive? M byen kontan se kounye a Kanada ap tante tande moun, etsetera. Paske ba yo la lontan. Ba yo la kèk jou. Epi pèsòn pa t janm di anyen, etsetera. Epi yo, yo, yo kon, yo kite sa la. Men se lontan bagay la te la. Se trè lontan bagay yo la. Kounye a, lè m wè nèg yo pran pòz, tout nèg sezi, etsetera, paske non yo sou lis. M di pa gen pwoblèm. Enben pa gen pwoblèm. Bon m retounen avèk zanmi sa m te montre n talè a, Dera. Dieu seul Simon Dera. Kisa Dera di l menm? E se sa m gen a nèg yo. M pa gen kont ak pèsonn. Jan m souvan di l, s on ti kout men n ap bay peyi a. S on ti kout men n ap bay. Nou pa gen kont ak moun. Lè m wè on nèg tankou Dieu seul Simon Dera, ansyen senatè de la Repiblik, ansyen prezidan de lasanble nasyonal, gwo chèf mistik nan peyi a. Bon, pou m wè Dera ki konn ap kalonnen tèt kale e ki aranje l glise kò l tankou mabouya, ki rantre nan pouvwa Tèt Kale a pou al defann tèt li. Mwen rann mwen kont, peyi Dayiti poko ap sòti kote l ye a. Trè difisil. Paske nèg yo bliye sa yo te di. Se pwoblèm sa m gen a nèg yo. E nèg yo gen pwoblèm sa avè m tou. Paske achiv yo la. M toujou ap fè achiv pou yo. M toujou ap fè achiv pou nèg yo. Men yo bliye vit yo menm. Eske n konnen Dieu seul Simon Dera? Konbyen l bay? Non, chif la pa bon. Bon mwen, 182 milyon 500 mil dola. 182 milyon 500 mil dola. Pa gen pwoblèm. 182 milyon 500 mil. Tande wi. Ekoute. Dieu seul Simon Dera. Misye di, e m pral fè n tande. Paske mwen m di w isi, m pa akize nèg isi. Misye konfime ke Michel Martelly, pandan l ap pale a, misye ap ame yon pakèt timoun nan peyi a. Misye gen yon pakèt baz ke l ap fòme nan peyi a. E gwo deklarasyon. E gwo deklarasyon. Menm Dieu seul Simon Dera sa pral konfime anndan jaden Jovenel Moïse la gen yon piste d'atterrissage ladan l. Li t ap pale ak Valery Numa. E w pral wè menm Dera sa pral aranje l pou l al nan gouvènman Jovenel la. Se bagay yo anpil wi. Ou wè nan nouvèl Ayiti a nou bezwen nèg ak konviksyon. Nèg ki gen pèsonalite. Nou bezwen sa. Ann tande Dera non. Kote Dera? Ke nan mikwo Jean Joseph Nono. Nan moman n ap pale la, gen plizyè lame k ap kreye nan peyi a. Prezidan Martelly ap ame timoun piti nan peyi a kounye a. Li genyen yon gang ki rele Chen Mechan, ti mesye sa yo soti bò Katye Jeneral. Se ti mesye ki te konn ap siye machin bò Katye Jeneral yo. Li gen yon lòt gang anndan Peguivil. Ti mesye sa yo se moun ki te konn ranmase fatra nan lakou lakay li kounye a li met zam nan men yo. Kaplim, genyen nan primati a yon gang ki rele 4 pa 4. 4 pa 4 la, li an se, li gen 4 konseye k ap kowòdone gang sa a. Depi se gang ki gen nan peyi Dayiti, ikonpri gang ki te Tigwav ki t ap. Non, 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 non. Sa enpòtan. E fò m retounen sa. E, paske lè sa, Dieu seul Simon Dera, se pa yon senp sitwayen k t ap pale. Prezidan de Lasanble Nasyonal. E misye site Kaplim la. E m ap mande m, paske misye gen dwa konn sa l ap di a. Misye gen dwa konn sa l ap di. Paske pa bliye ke se Dera se pa yon senp sitwayen nan epòk la. Prezidan de Lasanble Nasyonal. Misye di ke moman l ap pale la a, gon pakèt ame k ap kreye nan peyi an, gon ekip timoun yo nan siye machin nan lari, ke Michel Martelly pran yo pou l fè gang avè yo, kreye gang. M pa konnen li k ap pale. M pa konnen. Anplis, misye site KP. E pa bliye aktyèlman la KP ta gen ti pwoblèm. Ta sanble misye gen ti pwoblèm pou l antre usa wi. M pa konnen men bagay yo pa fin klè pou KP. Bon, ban m tande misye ankò. Ban m tande li. Ban m tande l. Eksplike nan mikwo Jean Joseph Nono. Mèsi. Nan moman n ap pale la, gen plizyè lame k ap kreye nan peyi a. Prezidan Martelly ap ame timoun piti nan peyi a kounye a. Li genyen yon gang ki rele Chen Mechan, ti mesye sa yo soti bò Katye Jeneral. Se ti mesye ki te konn ap siye machin bò Katye Jeneral yo. Li gen yon lòt gang anndan Peguivil. Ti mesye sa yo se moun ki te konn ranmase fatra nan lakou lakay li, kounye a li met zam nan men yo. Kaplim, genyen nan primati a yon gang ki rele 4 pa 4. 4 pa 4 la, li an se, li gen 4 konseye k ap kowòdone gang sa a. Depi se gang ki gen nan peyi Dayiti, ikonpri gang ki te Tigwav ki t ap tire sou lapolis yo, yo tout fè pati de ekip sa a. E se 2 moun ki kowòdone yo, se madan prezidan avèk Kaplim. Non. Eh bon. Achiv yo la mwen m pa konnen. M pa fè nouvèl. M se bay m bay nouvèl. Lè yon nèg gen pwoblèm avè m, m pa konnen. E bay m bay nouvèl. E bay m bay nouvèl. Bagay yo anpil wi. Dieu seul Simon Dera. Misye se te ansyen prezidan de l'Assemblée nationale. Sa di misye konn sa l ap di. Sa di misye se yon nèg ki trè lisid dayè, pwofesè inivèsite misye ye wi. Men misye konn sa l ap di. Non, misye konn sa l ap di. Sa di ke si w wè kounye a, e sa t fè, lè m wè anpil Ayisyen ap fè rara, m pa okipe yo. Paske, kisa yo fè? Lè Kanada, Etazini finalman pran ti sanksyon, se paske yo wè pa gen moun ann Ayiti t ka poze nèg sa yo kesyon. Bon, ki jij Ayiti t ka rele Martelly? Di mwen m tande. Di mwen on jij ann Ayiti ki ka oze rele Michel Martelly. Non madan prezidan Jovenel site nan lanmò Mèt Dorval, dcpj pa ka konvoke l non. Ah. Di m, m ta renmen nou di m ki komisè gouvènman t ka rele Michel Martelly nan peyi a. Lafontan la, bon m pa konn si l toujou la, timoun madan Martelly, timoun Martelly. Ariel Henry la kòm PM, timoun Martelly. Sepandan, ah, s on ti tripotay sa ye wi. Gen presyon k ap fèt sou Ariel Henry la tou. Bon, m pral di nou yon bagay. Sa pa janm rive fasil. Sa pa janm rive fasil pou yon gouvèneman etranje aksepte bay lajan ak Ayiti ak yon gouvèneman defakto. Sa pa rive fasil. Yo toujou ap poze yon pakèt bagay, fòk gen eleksyon, fòk gen yon gouvèneman ki bagay, etsetera. Pandan gen kriz politik, Kanada pwomèt Ayiti 16,5 milyon de dola. E menm kote l pwomèt lajan an, epi l pran sanksyon. E presyon k ap bay la a, nan jou k ap vin la gen nèg Ariel dwe mete anba kòd. Gwo koze m di n la. Paske se yon dil ki fèt a Ariel. Yo pa fè Ariel konfyans ki la. E men Ariel oblije mache o ritm, o dikta de ces ambassades, de ces autorités étrangères. Ou pa konprann sa m di w la? Ou gran timoun, ou ka konprann. Ou gran timoun, ou ka konprann. Sa vle di ke gen presyon k ap bay sou Ariel la tou. Paske gen yon bagay k ap fèt la, yo vle elimine cette classe politique. Paske yo estime gen twòp move je ladan l. Fò gen yon nouvèl klas politik nan peyi Dayiti. E pa ti koze t la non. Sa vle di ke se pa favè yo fè Ariel la non. Paske yo konnen Ariel pou tèt, sou tèt Ariel gen dosye pa l. Si Ariel pa ka fè sa yo mande, se swa yo di Ariel bay talon l oubyen yo tou rale dosye Jojo a, yo di monchè non w site la w pa ka ret la. Nou si w wè yo fè Ariel ase kredi jiskaske yo ka ofri l dè milyon de dola, gen bagay ki di ke mwen ak ou poko fin konnen. Men n ap konnen wi. E youn nan bagay ki di, gen nèg la avan lontan ki dwe pran kòd. Make sa m di la jodi a. E atansyon, avan m fè n tande rès sa, gon bagay enpòtan pou m di peyi a. Travay k ap fèt la, s on travay ki pa sèlman kòmsi, tande wi, tout bagay gon reyalite ke n bezwen konprann. Gon alyans ki fèt la. E se sa n ap tann. E l te kòmanse sou dosye Bertho, Litz Quitel an patikilyè. Litz Quitel. Alyans ki fèt la, m te rele l G3. Le Canada, la France, les États-Unis. Si yon nèg pa ka rantre Kanada, li p ap ka rantre an Frans, li p ap ka rantre Etazini. Aktyèlman, tande peyi a, tout nèg sa yo non yo sou lis la. Sa se yon ti lòsyè wi. Se yon gwo lis li ye k ap bay. Ke nèg ki gen sanksyon nan sektè prive, e pa nèg sèlman, gen fanm tou. Men se nèg yo k ap bay. Ou tande sa chè mèt, jiska prezan se gason yo t sòti. Si w gen yon fanm, glise m ni. N ap gentan chèche sou li. Tande byen. Gen fanm tou, gen gason tou. Men nèg yo atire atansyon plis paske m ap pale la des anciens officiels de l'Etat. Ansyen prezidan, ansyen premye minis. Kounye a, ki sa k pase? Tout moun sa yo pran sanksyon kont yo a. Desizyon sa gen pou l al diskite nan Konsèy Sekirite l'ONU. Tande wi! Sa vle di ke tout peyi ki fè pati de l'ONU gen posibilite pou yo kenbe menm prensip la. Si yon nèg pa ka rantre Etazini, li p ap ka menm antre la an Repiblik Dominikèn. E youn nan peyi ki ati, ki enpòtan pou mwen pou lenstan, se la Repiblik Dominikèn. Luis Abinader ki ekstrèmman enpòtan pou mwen. Ou konn poukisa? Paske anpil nèg, dezyèm rezidans yo se kay vwazen an li ye. Sa vle di ke, e sa t fè, pandan m ap pale la a, sèvis ransèyman, sèvis sekrè dominiken, li ranfòse. Sèvis entèlijans Repiblik Dominikèn ranfòse. E se lenfòmasyon. Paske tout nèg sa yo ki sanksyone, Luis Abinader gen lis la nan men l tou. E misye pi cho toujou ke Kanada. Paske l pral fè chèlbè ak yon seri de nèg ki envesti nan peyi l, dè zofisyèl ayisyen. Bon jou n ap konprann. Ebyen ekoute, Dieuseul Simon Dera, ansyen prezidan de l'Assemblée nationale, misye di klèman, Michel Martelly kòm ansyen prezidan, misye te gen yon ekip ti ti ekip l ap fòme. Ann fin tande tout. Nan moman n ap pale la, gen plizyè lame k ap kreye nan peyi a. Prezidan Martelly ap ame timoun piti nan peyi a kounye a. Li genyen yon gang ki rele Chen Mechan, ti mesye sa yo soti bò katye jeneral. Se ti mesye ki te konn ap siye machin bò katye jeneral yo. Li gen yon lòt gang anndan Peguivil. Ti mesye sa yo se moun ki te konn ranmase fatra nan lakou lakay li kounye a li met zam nan men yo. Kaplim, genyen nan primati a yon gang ki rele 4 pa 4. 4 pa 4 la, li an se li gen 4 konseye k ap kowòdone gang sa a. Depi se gang ki gen nan peyi Dayiti, ikonpri gang ki te Tigwav ki t ap tire sou lapolis yo, yo tout fè pati de ekip sa a. E se 2 moun ki kowòdone yo, se madan prezidan avèk Kaplim. Donk, li gen 4 pa 4, li gen kana sovaj. Nan palè kounye a, gen yon gwoup yo fòme ki se yon gwoup de tirè a gaj ke yo rele Lima Seco. Si m di se pa polisye k ladan l, m ap bay manti. Li gen yon jilis ki ladan l, jilis la se monkonpè prezidan Martelly. Li gen yon enspektè Previlon ladan l, m site 2 non sa yo toujou, epi laprès kapab chèche rès yo. Men jodi a, mwen bay konferans sa a paske genyen de bagay k ap pwograme lavèy de 27 desanm pou yo kapab detounen atansyon nou pou n bliye sa k ap pase, pou n pa gen tan gade afè eleksyon an. Yo vize de radyo tankou Radyo Twopik. Yo vize Radyo Zenit. Yo vize Radyo Kiskeya. Yo vize sèten jounalis tankou Liliane Pierre Paul. Yo vize Jean Mona. Yo vize Jacques Adler Jean Pierre. Yo vize moun RNDDH yo. Donk, m a gen pou m bay lis la pi konplè kòm moun yo gen sou lis yo. M pa site non aktè politik yo, paske aktè politik yo konnen, yon fwa ke w ap fè politik anndan peyi Dayiti, ou riske w a prizon, a egzil, oubyen a lanmò. Oubyen w goumen pou evite 3 bagay sa yo. M ap raple w pa t gen BCED, pa t gen BCEN lè yo te met moun deyò nan premyè eleksyon 9 out la. M ap raple w sa. Pa gen pwoblèm. Non mèsi wi, nou fini wi. Se ti pati sa n te bezwen. Mèsi. Donk si Canada tan vle ba nou yon ti kout men, kontinye fè yo bay li. Si Etazini, Lafrans, Lespay, la Repiblik Dominikèn, Luis Abinader, amigo mio, por favor, ayúdame. Nou bezwen yon ti èd nan men Luis Abinader. Paske li pa nòmal, mesye. Nèg yo kraze peyi a, nèg yo prita peyi an. Laprès n ap gade la, laprès, paske jodi a, laprès ta dwe fè blakawout sou yon seri de nèg nan peyi a. E yo gen kòb. Okontrè, yo achte. Wè, misye al nan yon emisyon, li kraze emisyon an pandan 1 an, li bloke l, wi. E Michel Martelly. Li plen pouvwa nan men l. Pandan 1 an, misye bloke yon emisyon, wi. Misye ap manke jounalis dega an dirèk tèlman l plen pouvwa nan men l, wi. Epi kiyès li ye? Ansyen vòlò, toujou vòlò. E pa mwen, e ansyen vòlò. Kamyon an sou highway, y ap fè wout. Nou menm sa nou fè, nou vòlè kamyon an, olye nou voye l sou highway a, nou vann li kòmsi avèk Carl k ap fè driveway lakay li, nou vann Carl, nou vann Carl kamyon pou 500 dola, kamyon siman. Epi chofè a pran 500 dola epi l pase achte ti krak la. E petèt 6 mwa sèlman, men 6 mwa li te heavy. Wè, 6 mwa, li te heavy, li te lou. Li te lou. Paske lè nou vòlè yon kamyon, achte 500 dola krak, menm si nou 6 an nou t ap fimen krak, se anpil krak. Anpil. Nou te konn fimen 3 kamyon. Nou te konn vòlè 3 kamyon pa jou. Lè m di w nou an, tout ekip la, tout nèg k ap fimen yo, men se nan lakou a nèg yo mete m nan krak la wi. Se yo ki mete m nan teknik la wi. Epi kounye a, pa jou nou gen 1500 dola krak ke n ap fimen. Epi yon jou, kounye a m ap kite lakay mwen bonè pou m al nan travay. Men travay la se krak m bezwen fè. M konprann. Epi yon jou, nou poko vann kamyon, nou poko vann kamyon pou nou vann, pa gen demann. Pa gen demann. Donk nou poko gen krak. Epi lè m gade Carl, m wè m ajenou. Ou ka vire kamera a sou mwen? Paske fò m montre moun yo. M ajenou konsa Carl. L ajenou li ye wi, l ap chèche. L ap chèche ti bagay blan atè. Ti bagay blan. Chak ti bagay blan m wè, m fè sa. Wè. Oh Bondye. So ke l te poupou poul, ke l te mouch mouri, depi yon bagay blan, epi m konsa. Wè, ou konprann li. Epi se pandan m atè a Carl, epi m di, oh, sa k ap pase m la? E nan vòlè w ye. M di se pa sa m te janm vle pou mwen. Non, pa gen pwoblèm. Non, nou fini ak sa. Nou pa bezwen al rive pi lwen. Nou fini ak sa. Sa di ke, lè w gen yon sosyete konsa, lè w gen yon peyi konsa, epi nou aksepte kòmsi se nòmal, se la règle pou n kontinye konsa. Men non! Nou pa ka fè sa!